pa konnen. Gason gen règ, gason ki masisi gen règ. Pa gason an jeneral ki gen règ, gason ki omoseksyèl gen règ. Kòman gason gen règ la, Mendel? Nou menm nou gen règ, se lè nou gen dyare, nou gen règ. Yes. Paske lè w gen dyare, ou pa ka fè bagay. Kounye a la, non, se vrè, se vrè. Paske lè w gen dyare, menm kon ti blòdè ta anvi plumen, ou pa ka al plumen, paske ou gen règ ou, ou konprann? Kounye a, fò w achte ti konprime vè e nwa pou bwè la, sitwon. Wi, konprime sa rele, li rele, li rele, ah, e, m bliye non l. On bon bagay siklin konsa. Sa vle di, fò m chèche yon jan pou m koupe règ la, pou m ka fè bagay. Si m gen dyare, men, m santi m nan sanm m ap souse. Paske m gen Jeff Remix la, Jeff Remix, se m bliye m al fè yon live avèk Eli Creole, yo tou bloke mwen. Ou konprann? Paske m t ap byen jwe a Jeff Remix, m t ap montre medam yo kòman pou yo souse. Sa vle di m pran yon feeling ladan l, yon gason nòmal p ap pran feeling ladan l. Epi tou, kisa ankò m pran feeling yon gason nòmal? Bon, m toujou make, bon, gen gason nòmal tou ki pa menm bezwen masisi. Of course, moun nan toujou vle fre, moun nan toujou vle santi bon. Sa se yon bagay nòmal. Depi w pwòp, depi w renmen tèt ou. Ou met soutyen? Non, m pa met soutyen, sof ke